pase yè swa? Ta sanble e moun yo fon bòt. Sa k pase? Ba nou yon ti detay sou sa k rive nan zòn Chandèl nan Lyankou yè swa. Ki detay ke w gen anplis sou sa? Ebyen lojikman, popilasyon Lyankou a an jeneral met ansanm ak tout lòt zòn ki se zòn vwazin yo, yo frape pye yo atè yè, e pandan jounen yè lan, e cha blende a debake, lapolis melanje ak popilasyon an, yè aprè midi gen 5 ki tonbe, jodi a, nan sa yo rele eklerè yo oubyen antèn, nenpòt jan w te ka di l, nèg k ap bay siyal sou popilasyon an, k ap oryante bandi yo, men kote, men ki bò ou ka jwenn 60 dola, men ki bò omwen pou ale, pou al fè anlèvman, eksetera. Enben jodi a ankò, popilasyon an mete men sou 4 eklerè sou zòn nan, koze ap fèt, moun yo dedouble, nou rive nan yon faz popilasyon Lyankou a pa kapab ankò e moun yo kanpe pou yo di swa yo mouri oubyen yo viv lib. Waw! E nan tou sa, bon, se vrè, ou sot di o depa, e n ap di sa chak jou isi an, e ensekirite sa t la, se pa yon bagay k annik leve yon bon maten li parèt. Nèg politik yo pa inosan nan sa k ap fèt la. Men, e Leta nan tou sa, paske kanmenm gen dè otorite nan depatman an, se ki reyaksyon yo fas a yon depatman ki la te kapab pwodui manje pou nouri kominote a, alòske nèg pran l kounye a yo fè espas pou bandi. E m ap gade sou ekran m la a, moun ki sou YouTube, Facebook, nèg n ap gade la yo, se ansyen sòlda sa yo ki te ODMA. ODMA se premye nèg ou wè t parèt devan la, se misye k ODMA, avèk kepi ble a nan tèt li, epi te gen sèlman nèg sa yo avè l dan le tan. Kounye a ODMA vin tonbe, vin rete ti gwoup sa a. E towo sa w wè ki sou ekran konsa a, ti djed sa, misye tonbe tou, se Golyat. Kounye a rete ti nèg sa yo. Se Luckson ki la devan, Dèdè, etsetera. Donk se yo menm ki kontinye ap frape. Sa vle di nèg yo pa t an kantite. Ki sa k pase menm? Ou menm ki nèg anba, paske ti gwoup nèg sa yo, se yo menm kounye a t vin fè yon kantite nèg. Èske sa vle di jodi a anpil jenn gason Latibonit oblije antre nan gang? Trè byen TT, se yon kesyon nou remèsye w pou li e n ap kontan pou n fè limyè e di sa n konprann otou de kesyon sa. Mèsi. Monchè, aprè lanmò Odma, e plizyè gwoup sou zòn nan, paske gen yon gwoup tou ki pote non koalisyon, koalisyon an te kanpe pou yo goumen kont nèg sa yo nan yon fason pou yo sipòte pèp la nan enjistis mesye Gran Grif yo ap fè pèp la. Dikou, aprè Odma fin tonbe, mesye yo pè tankou sourit, yo mande antant, yo chache yon pakèt moun, yo fè al tcheke mesye koalisyon yo, yo fè al tcheke plizyè moun ki nan medya, yo fè al tcheke plizyè gwoupman politik ak plizyè gwoupman plantè peyizan nan depatman an pou gen yon chita pale ki fèt, pou gen yon antant, pou gen yon lapè sou zòn nan. Ebyen, aprè antant sa pou lapè a, mesye yo pwononse, plizyè pami yo ki konn gen zam ap twouble lapè piblik, yo pale sou de diferan medya lokal pou di batay fini. Ebyen, lè batay fini, mesye yo prèske fè 1 an edmi. 1 an edmi, yo bay moun lapè yo nan tout depatman, moun ka fonksyone nòmalman, aktivite, tout mòd daktivite ka fonksyone sou zòn nan. Malerezman, aprè 1 an edmi, mesye yo kòmanse parèt tèt yo ankò sou Lyankou, ki se zòn yo souvan fè viktim, e fwa sa lè yo parèt sou Lyankou, yo kòmanse ap pran bèt peyizan an, y ap pran sak angrè peyizan an, y ap pran kòb nan men peyizan an, epi bagay la ap pran lelaj. L ap pran lelaj. L ap pran lelaj. Pandan l ap pran lelaj, yon pakèt moun yo te chita fè antant avè yo pou yo di monchè sa fini, sa fini an, ebyen menm moun sa yo te chita avè yo a, yo rekrite yon pakèt ladan yo pou antre nan gang sa a jodi a. Rete. Pa egzanp, gen yon gwoup moun ki nan Palmis ki te konn goumen kont yo. Lè vin gen chita pale a, aprè chita pale a, nèg yo vin alèz, ebyen lè yo vin rekòmanse ap fè tout sa ap fè ki mal nan depatman an la, nèg Palmis yo tou vin alye yo. Sa vle di, yo gen yon gwoup moun Savyen, yo gen yon gwoup moun nan Palmis ki sanse ap opere sou anba Petite Rivière Lartibonite, ap opere sou anwo Petite Rivière Lartibonite. Alòske Lyankou, Lyankou ki se zòn anpil moun ka konprann jodi a, e anpil moun ap pale di se moun Lyankou ki kontribye avèk lapolis ki lakoz sa k rive a. M pral di w byen TT. Gon entèval ki egziste ant Petite Rivière ak Lyankou, si w ta pran depi w fin kite Pon Sonde, ou kòmanse sou zòn anba yo, ou pral pran premye seksyon Peti Rivyè Latibonit ki se Savyen. Ebyen, Savyen ak Peti Rivyè gen 7 pase sòti, 7 kote ou ka soti Savyen depi w fin janbe flèv Artibonite lan pou w antre anndan Lyankou. Paske Lyankou, la commune de Liancourt et la commune Petite Rivière, yo limite pa le fleuve Artibonite, pa kanal rivyè la. Ebyen, jodi a, mesye yo ki ka travèse a tou moman, vin fè sa yo vle, ki ka travèse yo gen 7 kote yo ka sòti, vin mete popilasyon an nan yon anbara total sou kesyon desizyon kòman yo, kòman w ka bloke yon moun ki ka sòti 7 kote. Ebyen, de la etan, gen de perimèt yo konn sòti, yo tou gen de alyans avèk yon seri de jèn gason ki se vòlè nan zòn nan. Pa egzanp, zòn Pon yo a, e m panse dimanch ki sot pase, ki sot pase a la fè 15 or 22 jou si m pa twonpe m. Pandan peryòd sa a, nou pran e baskil wòch n al mete sou pon ki travèse rivyè ki Lyankou, Lyankou, Lyankou ak Petite Rivière la. Aprè w fin travèse rivyè w pral nan Bastrak, ebyen, mesye yo oze, 2 jèn gason Lyankou ki nan vòlè a tou, yo vide wòch yo nan rivyè la. Yo bay espas. Men fò m di w, jodi a, nenpòt jan on moun ka konprann li, Lyankou genyen 95 pousan moun k ap batay pou lapè a retounen. Rès 5 pousan an, se yon pakèt jèn gason ki leve k ap niche rès boutèy, ki pa chwazi aprann yon bagay, ki pa chwazi travay, men k konprann chak maten, yon moun ki antreprenè, yon moun ki ap redi, yon moun ki se yon pwofesyonèl k ap fè yon ti monnen, yo ka menm jan avèk moun sa yo. Ebyen yo nan gang lan, se yo ki fasilite bandi yo ka antre nan zòn nan fasil fasil. Men sè dènyè tan, moun Lyankou di yo debou, lavi ou lanmò, fòk yo jwenn libète yo depi yo kwaze ak moun e dayè maten an m wè gon SOS moun Lyankou lanse, depi nèg Savyen kontinye vin sou zòn nan yo ba yo jiska 72 è, depi se moun Savyen ki Lyankou, y ap pase fon ratibwaze, koupe tèt boule kay. Bon, TT, jan m wè anpil moun anvi mete yon pwojektè dirèkteman sou chandèl la, m ap di, m ap di se kontrè. Ka toujou gen yon pakèt zanmi ki anndan chandèl ki konprann ke yo dwe bay kout men ak komin yo, ki se komin Lyankou, yo dwe bay kout men ak sikonskripsyon an jeneral ki se la circonscription des Verrettes. Yo met pye yo atè, yo sòti, yo omwen vini ak bout manchèt yo, sak wòch yo, sak boutèy yo, yo kanpe pou yo di en en, gen de espas ki pa ka franchi, paske jodi a, imajine w depi 26, 27 janvye ki sot pase la aprè lanmò 6 polisye yo anndan komin Lyankou e sou zòn Mowo ki a anviwon 2, anviwon 3,5 kilomèt de centre ville Lyankou, ebyen lapolis abandone zòn nan. Depi lò, depi lò lapolis abandone zòn nan, bandi se parèt gwo midi, gwo jounen, e taye banda, fè sa yo vle, yo debake sou tout perimèt zòn nan. E dayè, si gon kote yo pa t ko rive, se nan entèval Chandèl la. E lè yo rive la, lè yo rive la, se de espas tout moun anndan Lyankou ta sipoze met pye yo atè. Yo fin bay centre ville la do, yo pral.